I have a question. If somebody accuse me of robbery, home invasion, while they don't know me, what's the charge should I press? Well, they don't know you. They don't know me, but you know, Moun, nou wè la, bagay yo kòmanse pran chè la. Ok, bagay yo kòmanse pran chè. Videyo sa n ap gade an la, se yon patnè sou TikTok lan, kote ke Janmsotba akize l vòlè kasèt machin, tout bagay sa yo. Donk, yè swa, gon gwo zen ki te pete antre mesye yo, antre Janmsotba e eleman sa. E jodi an nou kapab wè, pandan misye nan lari an, siman li kwaze yon machin polis e l ap enfòme pou l konnen pa rapò a sa k pase avèk Janmsotba a, pou l konn li menm kisa pou l fè. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk nou kapab wè misye ap poze polisye yo kesyon e polisye yo ap di misye men kisa pou l fè bagay sa. L ap di bon, se yon gangstè, se yon vòlè ki sou rezo sosyo yo, bagay sa. Bon, pakèt pawòl timoun. Donk Janmsotba bò kote pa l li menm ki gentan jwenn enfòmasyon an e misye te moute live talè a, li kase met nan men piti a. M pa kache di nou anpil bagay di nan videyo sa. M ap envite nou atantivman pou moun k ap swiv bagay sa depi yè swa, pou moun tou k ap swiv Janmsotba. Pran ti chèz nou chita epi pou nou swiv bagay yo pou nou kapab di nou menm kisa nou panse. Espas kòmantè a e pou nou l ye. E jan w wè m toujou di l lan, depi w wè w branche Tech News TV, ou pa ka rate anyen de sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Donk, ann nou al gade ansanm pou nou wè kòman sa kòmanse e jiskaprezan nou poko ka gon ide vrèman kilè l ap fini. Ann gade ansanm. I have a question. If somebody accuse me of robbery, home invasion, while they don't know me, what's the charge should I press? Well, they don't know you. They don't know me, but you know, I'm very active on social media, and we have a corruption fight in Haiti, right? So I denounce corruptions and stand against the mafia, the drug trafficking, the human trafficking. So now somebody pay somebody thousands of dollars to go on the internet, say, in Boston, I rob people, I kill people, I do home invasion. So what the charge should I press? So if someone makes that report, detectives can look into it, and if they see that that's not the case with you at all, and that you're an innocent man, you can then petition to file for, like, filing a false police report. It depends if it's, did they make a police report or are they just making, like, comments online? Allegation online, but the guy that's saying that is very famous. So allegations online, you'd have to get your own lawyer and, like, sue him for defamation of character. Okay, so I should contact Bon, timoun, nou menm k ap swiv e bagay yo, jan yo ye an la, e nou toujou konnen Janmsotba toujou atake anpil moun. Epi l toujou montre w, li toujou di w ke l se milyonè, se moun a kòb, bagay, this and that. Donk, kounye a mwen menm, e pa sa m ta swete, men fò m arive konprann bagay yo tou, nan tout de sans, nan Clean. Nan tout de sans. Ou pa konn kase machin. Kounye a, Janmsotba bò kote pa l poko janm jwenn yon moun vrèman ki arive pliye misye, mete misye atè. Tout sa k fèt yo, se toujou sou rezo sosyo yo. Nou te ka wè an afè avèk TT, akize TT de tout sòt, men pa t gen anyen, ok? Eskize m wi, jis m pral fè nou wè live Janmsotba a. Men pa t gen anyen konkrè, sa pa t si rive lwen ke sa. Donk, misye se yon moun toujou di w, men m bezwen konnen mwen menm, èske se sèl, èske moun a kòb yo sèl, èske moun a kòb yo entouchab? Paske Janmsotba di sa l vle de moun. Donk la, m pa konn nan demach, kòman misye rele? M bliye non l wi menn. M kote bay non piti a. Donk m pa konn nan demach misye ap fè bò kote pa l yo li menm, si l ap arive abouti, ok, a yon bagay. Si ap gon rezilta, paske fòk Janmsotba jwenn yon moun ki fè tranble de boul grenn li. E pa ka Janmsotba k ap fè moun tranble jan l vle, lè l vle sou rezo sosyo a. Donk ann nou avanse ansanm, nou pral gade kòman sa te ye ansanm avèk Janmsotba. Kòman Janmsotba li menm menm, li reponn misye. M pa kache di nou guys, bagay sa, m pa konnen. Chak ane se yon epizòd diferan. Donk, ann nou travèse dirèkteman sou Janmsotba. Sa pou misye, paske mwen menm m prè pou m mande misye eskiz piblik. Tande m, tande m. M prè pou m mande misye eskiz piblik. Men Lele Promo, anrejistre sa. Lòt nèg promo m yo, anrejistre sa. M prè pou m mande misye eskiz piblik. Men m bezwen misye fè yon sèl bagay pou pèp la. Se yon nèg ki toujou live, ou wè l gon presyon nan mouda l depi yè swa l ap chache tout kote l bagay. Di misye pran lisans li. Di misye pran lisans li, jis al nan yon biwo polis. Ansanm a lisans lan, bay lisans li, bay lisans li, di gon nèg k akize m, ki di m se kriminèl, men lisans mwen tcheke pou mwen sou sistèm nan, pou nou wè èske se kriminèl ke m ye vre. Epi pou l ap live, e pa videyo non pou l fè. Live, di, men lisans mwen, tcheke pou nou wè èske m kriminèl vre. Epi lè sa a. Donk la timoun, Janmsotba pale wi la. Janmsotba di pa gen pwoblèm, li menm li pare pou l prezante misye eskiz li piblik, men a kondisyon ke misye li menm al mande yon tchèk, ok, pou yo kapab wè si l pa gen antesedan, etsetera. Ou konprann? Donk la, m panse ke si nèg lan pa t si de enfòmasyon oubyen de deklarasyon l ap fè sou ou, li pa t ap ba w ide konsa. Ok? Donk misye kapab toujou fè l vre, l ap live sou TikTok jan l fè l lan, epi pral nan pòs de polis, l ap mande, ok, fè yon tchèk sou non sa, bagay sa yo, di m èske m annafè avèk leta, pou n ap swiv bagay yo an liy, ok, paske ou se yon jèn gason, Janmsotba se yon jèn gason tou, milyonè, rich, rich nèt, jan l toujou renmen di l lan, tande m, se mwen k ap pale. M ap moute live, m fè w eskiz, m fè w kado 20 000 dola ameriken. Mwen k ap fè sa. Gade yon defi senp ke m ba ou. Senp. E si m pa ba ou l tou, w ap retire m sou entènèt la. Tout moun pral wè se yon blofè m ye. Tout moun pral wè m fè manti sou ou. Sa se yon bagay ki senp kòm bonjou. Jis pran lisans ou, gang. Pran lisans ou. Al nan biwo lapolis ansanm avè l, di gade pou n wè èske m pa clean. Si w te ka fè l depi yè swa w t ap fè l. Si w te ka fè sa depi yè swa w t ap fè l, maten an premye bagay ou t ap lage sou entènèt la se sa. Men defi w. Al fè sa m di w la, mande moun yo, mande polis la. Gade pou n wè si m janm gen yon dosye nan lavi m isi a mwen menm. Oswa, ban m ba w yon lòt bagay ki pi fasil ankò. Ban m ba w yon lòt bagay ki pi fasil paske sa twò konplike, m konnen w p ap ka fè l. Kòm ou fè tout tan w nan lame, kòm w ap travay pou gouvèneman, m pa konn si Etazini e menm jan ak Kanada, paske pou yon moun travay pou gouvèneman kanadyen, fòk se kanadyen ke w ye. M pa konn si Etazini menm jan an, m pa konnen. Bon, Kanada gen menm lwa similè avèk Etazini, m si ke se menm bagay tou. Jis fè yon bagay menn. Jis moutre moun yo paspò ameriken w. Jis moutre moun yo paspò ameriken w. Jis nan live moutre moun yo paspò ameriken w. Epi w lave tèt ou menn. Bon poukisa se kot polis pou w ale pou w ap pale tout anglè sa yo. Epi w bezwen anglè pou w defann tèt ou lè yo arete w kòm vòlè. Poukisa se kot polis pou ale pou ap pale tout men map desann goumen ansanm avèl gade vòlè a men. Tann mwen. I have a question. If somebody accuse me of I have a question. If somebody accuse me of robbery, home invasion, while they don't know me, what's the charge should I press? Moun ki pa pale anglè yo banm di nou kisa l di la. Banm moun ki pa pale anglè yo banm di nou kisa l di polis la la. Li di polis la, m gon kesyon pou ou. Pase si n pa konprann kreyòl la, nou pap wè kote m prale a. Pase gen anpil moun ki pa pale anglè. Li di polis yo, m gon kesyon pou nou. Si gon moun ki akize m kòm vòlè, avèk moun k ap rantre lakay moun, kase kay moun. Ban m repran pou nou ankò, tande m, paske gen anpil moun ki pa pale anglè. Fò nou tande l an kreyòl pou n ka konprann lojik mwen avè sans sa m ap di a. Robbery, sa vle di moun k ap rantre a zam pou al vòlè bagay moun. Tande m, tande m, tande m. I have a question. If somebody accuse me of robbery, home invasion, while they don't know me, what's the charge should I press? They don't know me, but. Ou tande? Li di polis la konsa, si yon moun akize m kòm moun k ap wòb moun a zam, k ap rantre lakay moun, al vòlè, kòman m ka rele moun sa a lajistis? Poze tèt ou kesyon kounye a, yon nèg ki te nan lame, poze tèt ou kesyon kounye a, yon nèg ki gen tout edikasyon sa a, yon nèg ki, yon nèg, pou yon nèg, pou yon nèg ka kanpe, pou ap batay ak gang sou entènèt, pou ap batay ak masisi sou entènèt, sa se yon nèg ki gen anpil edikasyon. Men, yon ti dosye vit ki nan mouda l, li pa konn kòman sistèm nan fonksyone pandan ke se yon nèg ki te nan lame. Gad kòman ou blaze tèt ou, ou fè moun wè kiyès ou ye. Ou blaze tèt ou. Otomatikman ou fè moun wè ke ou koupab. Paske, yon bagay senp konsa, pou sa w pa jis bay polis la lisans ou, ou di polis la, tcheke pou mwen, paske gon moun ki akize m sou entènèt la, m pwisan sou entènèt la, gen moun ki gentan wè se vòlè m ye, y ap rele m ti vit. Èske w ka verifye pou mwen vre mesye polis? Mesye polis, èske w ka verifye pou mwen vre mistè polis, mistè lapolis, tonton lapolis? Èske dosye m pa klin? Èske dosye m pa klin? Gade pou n wè. Epi lè sa w t ap pase swa. Bon, pou al devan w epi, Ayisyen sòt anpil wi. M pral montre w kòmantè yon Ayisyen ap fè. Yes, lè moun klin, Se konsa w aji, w pa pè polis. Gade. I'm very active on social media. Gade. And we have a corruption fight in Haiti, right? So I denounce Men, corruption. A, gon entèlijan k di sa. Si misye bezwen al konnen si y ap chache l, se nan pòs polis pou li ale. Sa se yon moun ki entèlijan. Gon moun ki di, Gon moun ki di Janmsotba. Apa w fè misye fou? Tande m. M pral moutre nou bagay la. Gon nèg ki di Janmsotba jwenn misye. Li pran misye nan pwovokasyon. Depi w al pwouve yon bagay yo di, yo di de ou, ou vin parèt, ou vin parèt fèb devan advèsè a. Sa poko anyen toujou. Pou kisa li al, pou kisa, pou kisa w pa di l ap pwouve ke lòt la nan manti pito? Sa pa anyen. Ban m moutre w. Men, ou wè sa yon enbesil di? Gade. Bravo Loulouz. Se konsa moun legal fonksyone. Gade. Gade wi, ou wè? Gade. Bravo Loulouz. Se konsa moun legal fonksyone. Èske yon peyi konsa si m pa prezidan l pou m met lekòl? Si m pa prezidan l pou m met prizon? Si m pa prezidan l pou m arete vakabon? Èske yon peyi konsa ap janm chanje? Nèg la parèt tèt li, polis la. Ah Janm, ou ka di tout bagay Janm. Ok. Ou kapab di tout bagay Janm. Prezidan pa ladann. Wè la, sa pa gen plas li menm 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 menm. Prezidan, prezidan pa ladann. Pa gon sistèm nan machin nan depi l parèt tèt li pou l di sa se ti vit, sa son vòlè, sa son on krazèd machin, sa son krazèd vit, sa son nèg k ap rantre kay moun a fo zam ilegal pou l al vòlè televizyon, sa son nèg k ap vòlè machin nan Boston, met fo plak ladan yo pou l al lakay li avè l. Polis la pa gon sistèm konsa anndan machin li. Kòman polis la ap janm fè konnen misye son vòlè li? Ah, gade yon chalè m met nan mouda nèg la mesye. Bon poukisa l ap chache pwouve tèt li konsa? Ou wè, ou wè, ou wè lè w vòlè, ou wè jan w sispèk. Poukisa l ap mache tout kote sispèk? Epi pa pran moun pou enbesil monchè. Sa e bagay pou fè. Kòm pèp ayisyen se yon pèp ki sòt vre. Sa w fè a la, yo pral di, oh, gade misye pa nan, yo p ap chache misye vre, gade misye gen grenn nan mouda l l al devan polis. Enbesil, bagay pou di enbesil parèy ou. Epi ou te ba polis la lisans ou. Ou t ap lave tèt ou pi byen lè sa a. Bay polis la lisans ou, di polis tcheke pou mwen, men lisans mwen, fo lisans ou te moutre yè swa yo. Men lisans mwen, yo, m tande misye di, oh m gen dosye kriminèl, m gen, men lisans mwen mete l nan sistèm nan pou mwen pou wè si m gen dosye vre. Si polis la pa gentan desann vit machin nan la, ou kase l pou vòlè zam ni anndan, paske yo di m se zam ilegal sèlman ou genyen Boston, w ap vòlè pou ka al fimen krak. Si polis la pa desann vit la, ou kase vit la wi ti vit. E pa sa pou fè monchè. Li pi senp, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo pou lave tèt ou. Li senp. Jis al nan pòs de polis, ou live, epi ou jis bay polis la bagay ou, ou di ou bezwen pòs polis, ou bezwen report polis, pou wè èske ou gen dosye vre. Lè sa l senp. Li senp wi, ou lave tèt ou la wi menn. Ou lave tèt ou. Ou konprann? Antoulèka menn. Kite bagay kase vit machin moun sa, rantre a zam ilegal kay moun, rob moun, m ap fè w kado 20 000 dola ameriken pou w fè yon biznis ou tande. Ti vòlè, kòm se peye yo te peye w pou w te ka vin atake yon moun ki rich, ou konprann, ki rich, ki k ap viv byen, k ap bagay, m garanti w, al fè lavaj pou retire tout krak sa yo nan tèt ou, m ap peye blanchi dan w pou ou tou, pou retire tout wouy sa bòz la wouye dan w a dwòg yo avèk krak yo wouye dan w lan. Epi map fè, bon m kòmanse, m konn abitye fè byen, map fè byen menn. Si polis la pa desann vit machin nan ou kase vit la epi ou vòlè zam nan dan. Paske ou, se e sa son, e sa son renmen kounya e a sa ou bagay. On nèg sal tankou ou wap travay pou gouvèneman, pou sa ou pa moutre badj ou, moutre lisans ou, moutre tout bagay ou tap travay pou gouvèneman. Anben gouvèneman pi fou pase w. Epi te kwè m tande w nan lame. Li senp. Si w nan lame ou fè tout tan sa nan lame. Jis vin a paspò ameriken w, moutre pèp la paspò ameriken w. Gad kòman wap fè moun yo wè se vòlè w ye vre. Wap akize tèt ou wi men relax. Li relax. Anpoul sa ki gen nan mouda w la etèn li relax. Djòl loulouz relax. Vòlè. Apre jodi a gen sa nèg ki konn al kase kay moun avèk machin moun sou kanbridge ansanm avè w tande. Ou tande? Avèk Dorchester ansanm avè w. Nan sa vòlè parèy ou, m pa konn nan baz vòlè kote w nèg yo konn al voye w. Tout moun di se yon bon ti jèn gason w te. Ou annik vin nan baz, ou gen foli achte tenis chè, ou gen foli kondi gwo machin, epi w lage nan kase vit moun, fè moun mete w devan. Ou te lekòl, ou kite lekòl. Nan sa vòlè parèy ou. Pou si w bezwen fè, pou sa se pa lisans ou te bay polis la pou di tcheke pou mwen si m gen dosye. Si polis la pa desann vit la, ou kase vit la. Ti vit. Konsa vòlè parèy ou. Gang. Bon. Nou wè bagay yo wi. Nou wè bagay yo, nou tande. Kisa n panse nou menm? Kisa n ap di nan koze sa? Paske bagay yo anpil. Donk nou tande Janmsotba e nou tande mesye a k al pote plent pou Janmsotba. Pa bliye travay pa nou, nou menm pa la pou n vin opine. Nou la pou nou enfòme pèp lan. Fanatik Tech News yo, abone nou yo. Epi nou menm, espas kòmantè a pou nou, pou n pale. Ok, pou nou di kisa n panse e ki kote nou panse nou menm bagay sa kapab rive. Antouka, m te pataje ti moso videyo sa ansanm avè nou. N ap rekwaze yon lòt fwa ankò nan pa lontan pou yon lòt nouvèl videyo. Se te zanmi pa nou Tech News TV. A la prochèn.